est si doux, le nom de Jésus est si doux. Radio Télévision Caraïbes, bonjou, bonswa tout moun. E sèn sa nou sot gade la, se sèn kidnapping ki fèt nan legliz advantis. Bon, se sèn gospel kreyòl, kote ke yo kidnape prèske 4 moun nan legliz sa. Nou pral rankontre avèk pastè ki responsab la. La nou nan Dikini 63. E jodi an se vandredi sen, se 2 avril, e la n ap rantre, nou pral wè avèk pastè ki responsab legliz advantis lan, ki pral fè yon ti pale avèk nou sou televizyon Karayib de ensidan sa ki pase yè swa, e sou yon zak kidnaping ki fèt e gen 4 moun ke ravisè yo menm yo pote ale. E nou la nou nan lakou kay pastè an, e nou pral fè yon ti pale avèk pastè an. Se bonjou pastè, nou se Radio Télévision Caraïbes, nou konnen gen yon gwo ensidan ki pase yè nan legliz advantis lan. Èske ou ka ban nou ti detay sou sitiyasyon sa? Mwen menm se Doktè Figaro Grégoire, se youn nan responsab Gospel Creole Ministry. Anpil moun konn Gospel Creole, yo konn koral la. Ebyen, se yon ministè ke koral la mete sou pye e ke n ap preche levanjil e sitou li kòmanse depi lè kovid 19 la. Kovid 19, prèske tout legliz te fèmen, donk la nou te kòmanse n ap evanjelize, donk nou te gen yon legliz virtyèl. Ebyen, se nan legliz virtyèl sa ke toujou gen reyinyon, e ou konn se advantis nou ye, donk sa vle di ke le mercredi, le vendredi, le samedi, toujou gen reyinyon. E sa k vin rive, se ke la se premye ane nou ke n ap boukle, e etan n ap boukle premye ane nou, nou te nan dezyèm semèn ke de rafrechisman espirityèl e ke pastè Dalus, se li ki te sou chè a, ebyen, vè 9 è di swa, te 9 è, 9 è mwen 2, mwen 3 konsa, e 3 mesye avèk zam fè iripsyon nan sal la, e ke yo pwente, yo anlve pastè Dalus ki t ap preche, yo anlve Welmir Jean Pierre ki te pyanis lan, yo anlve Francisco Derival ki on kameramann, e osi Steven Jerome ki on enjenyè son nou. Donk se 4 moun sa yo, se 2 machin ki te vini, yo pran yo, epi yo anlve yo y ale. Se yon malere ensidan ki pase, nou regrèt sa anpil, sa ki pase a, e si ravisè ta wè nou, nou mande yo ke fè nou gras pou yo lage moun sa yo pou nou. Paske yo trè chè a nou menm, se travay Bondye yo t ap fè, se nan mitan travay Bondye ke sa rive. Èske nou pa ko gen nouvèl ravisè yo, pa rele, yo pa mande ranson, kòman sa ye? Jiska prezan, nou poko gen enfòmasyon sou yo, yo poko rele. Alò, fanmi moun sa yo ke yo kidnape yo, èske se nan zòn nan yo abite oubyen se de moun ki soti lwen? Kòman, ban nou ti detay. Abityèlman, alò, se prèske yon bagay de katye, ok, paske moun yo rete tou pre a la, e se sa k fè fanmi yo vin senpatize avè nou, epi n ap pale, n ap diskite, n ap gade wè kisa k ka fèt, e kisa k ka fèt, epi n ap priye, paske zam nou se lapriyè ke l ye. Bondye, si l pèmèt ke sa rive, li konnen poukisa e l gen kapasite pou l libere yo. Nòmalman, se yon premyè la, nou konnen sitiyasyon kidnaping, se nan lari yo konn pran moun, men rantre nan yon legliz, nan plen aktivite, epi yo pran moun sa yo. Ban nou ti detay, èske pa t gen asanble, pa t gen lòt moun ki t ap adore, se sèlman moun sa yo? kòman sa te ye dirèkteman? An tèm de moun ki te la, kantite, ki jan asanble an te ye? Ebyen, fò m di w ke se yon legliz virtyèl. Te gen petèt yon kenzèn de moun ki te nan sal la, paske se yon legliz virtyèl. Sa vle di se yon studio, se nan studio a kareman ke yo rantre, e ke, paske ou gen chè, ou gen tout bagay nan studio a, se la ke yo rantre, e ke yo anlve moun yo, yo anlve moun yo. Men m panse ke sa yo trè regretab pou peyi a, paske nou fè anpil efò, nou fè anpil efò pou nou eseye mete yon bagay sou pye, pou nou pran swen moun, eksetera. E men m kwè ke de tout part, yo soti pou yo dekouraje nou, pou nou bese lè bra. E se trè malere ke se nan sitiyasyon sa ke n ap viv kounye a. Alò, nou menm kòm moun ki nan legliz, nou toujou ap priye, nou toujou ap mande Bondye pou chanje peyi an. E nou gen yon mesaj, m panse ke ou menm kòm moun ki responsab gospel kreyòl, gen yon mesaj ke w ka voye, m panse bay ravisè yo k ap tande w nan moman sa a, oubyen ki pral gen chans gade entèvyou sa a, e pou rantre nan yo menm pou libere moun sa yo. E mesaj la, se kisa l t ap ye? E mwen menm mwen vle di a tout moun, ke w ravisè, ke w pa ravisè, ke Jezi Kris mouri, san l te koule sou bwa Kalvè a. E an efè, se nan semèn paskal la nou rive, se yon semèn y ap selebre ankò lanmò Jezi. Jezi mouri pou nou tout, e li ta renmen ke nou tout sove. Donk mwen, mwen kwè ke li t ap pi bon ke ravisè yo ravize yo, e ke yo vin jwenn Jezi, yo aksepte Jezi, epi pou nou tout, lè Jezi tounen, pou nou tout nou monte nan syèl la, n al jwi beyatitid san fen ke l prepare pou nou. Mwen di ke Bondye ka touche kè yo. Dayè, Bondye konn poukisa l pèmèt sa, e petèt pi devan, nou pa ka wè kounye a, men petèt pi devan, n a wè poukisa. E mwen kwè ke Bondye ka touche kè yo, e gen mirak ankò ki k ap fèt, e Bondye ap montre ke il est le seul vrai Dieu. Raple nou non moun ke yo anlve yo ankò. Se pastè Dalus Estimé, se Welmir Jean Pierre, se Francisco Derival e Steven Jérôme. Vwala, e mèsi, doktè. Se Radio Télévision Caraïbes, n ap gade kòman sa ye nan espas sa a. E nou sou plas, nou nan zòn nan, nou remake plizyè ajan de lapolis ki la a e ki vin sou lè lye, piske nou konnen se yon ensidan ki pase yè swa, jan doktè an sot di nou l, ozanviwon de 9 è di swa. Sa se legliz lan, men doktè an sot di nou ke sa, ensidan an pa pase egzakteman nan legliz la. Se yon ensidan ki pase nan studio a, e nou pral fè, studio a fèmen kounye a, se yon legliz virtyèl, te ka gen yon kenzèn de moun nan espas la. Nou konprann sa sa vle di virtyèl, sa se legliz la Deno, sa se legliz advantis la. Men se sou kote legliz la, studio a li menm li retwouve l, e la a se studio a ki la a, e se nan studio sa a e ke prèske yon kenzèn de moun te la, epi yo t ap fè yon adorasyon virtyèl, yo t ap fè yon selebrasyon, e se nan kad sa a ke ensidan sa a li menm li pase. Yon ensidan regretab, e kidnaping jounen jodi an se yon bagay ki frape, k ap frape pòt tout moun nan sosyete an, men jounen jodi an li frape pòt sektè advantis lan, sektè relijye an. E la a nou genyen 4 moun, 4 moun yè swa ki te jedi premye, eskize, premye avril lan ki te la a nan espas sa e ki jounen jodi an nan moman n ap pale la nan men ravisè yo e doktè lan sot mande e avèk tout ravisè, tout moun ki patisipe nan aksyon malonèt sa a, ke nou tande vwa rezon an e ke nou libere moun sa yo. Se sa, nou menm nan Radyo Televizyon Karayib egalman, ekip 22 Live lan, PDG nou Patrick Monsignac e tout, vrèman tout ekip lan ap mande e ke moun sa yo jwenn libète yo e nou gratifye paran moun sa yo, sitou nan semèn paskal lan, de lavi moun sa yo vrèman. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv 22 Live sa, yon 22 Live espesyal nan kad anlèvman sa ki fèt nan Dikini 63 e nan egliz advantis de Dikini 63. E la, nou genyen kat manm de Gospel Kreyòl, yon gwo gospel ann Ayiti. E kat manm de Gospel Kreyòl ki anlve yè swa, ki te premye fevriye 2021 an. E kounye a, yo nan men ravisè yo. Poko genyen demand de ranson. E n ap espere ke p ap genyen demand de ranson, men ravisè yo ap libere moun sa yo pou la gloire de Dieu. E se la n ap mete yon bout avèk 22 live sa, yon 22 live ki te posib gras avèk sipò tout ekip lan, vrèman. Reji an nan Ruel Chavannes, mèsi. Epi kamera reyalizasyon, Pierre Richard Deno e mwen menm, Malaïko Sénécal, sèvitè w, ki ap di nou a trè byento. An nou filme, gen plizyè bakòp, Pierre Richard Deno, gen plizyè bakòp polis ki la a, devan legliz lan. E jan nou di a, n ap di tout moun a trè byento pou yon lòt 22 live. Men antretan, n ap kite w avèk imaj senaryo ki te fèt yè swa la sou moun sa yo ke yo te anlve a nan studio. Studio, se pa nan legliz la dirèkteman, se sou kote legliz la, nan studio Gospel Kreyòl, kote ke yo t ap evanjelize, yo t ap fè yon seremoni d'adorasyon, ebyen se la anlèvman sa li menm li fèt. N ap kite w avèk imaj sa, epi n ap di tout moun a trè byento pou yon lòt 22 live. Lè yon moun ki pèsekite, mete l. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux.